Sa k ap fèt tout moun, se Valery Luigi e byenvini sou chanèl mwen an, G Lifestyle. Nou retounen ankò sou chanèl la paske nou te gen yon bon ti tan ke nou pa fè. Se premye videyo ke m ap fè pou ane 2020. Pwofite okazyon sa pou m swete bòn ane ak tout abòne mwen yo e avèk tout ayisyen an jeneral bòn e erez ane 2020. Jodi a m pote yon videyo espesyal pou nou, m pote yon videyo sou aktyalite. M pa vrèman yon ekspè nan kesyon aktyalite, nan kesyon bagay ki ap pase, men jodi a mwen deside pale nou de sa. Jodi a m pote yon videyo sou aktyalite, ki se kisa? Ki se yon bagay ki ap boulvèse mond lan pandan kòmansman ane 2020 an. Kisa li ye? Se ke tout jounal, BBC, Le Parisien, Figaro avèk New York Times ap pale de yon evantyèl twazyèm gè mondyal. M wè anpil ayisyen pa vle pale de bagay sa a, de twazyèm gè mondyal ki kapab fèt nan mond lan. Sa dwe enterese nou plis pase anpil lòt peyi paske antanke yon peyi pov, tout sa ke n ap konsome se aletranje l soti, dlo, medikaman, manje, anpil bagay ke nou menm ayisyen nou konsome, rad ki sou kò nou, se aletranje yo menm yo soti. E si gen yon gè nan tout mond lan, menm lè nou menm nou pa patisipe al nan tire al nan gè a, men anpil moun pral mouri de la fen, anpil moun pral mouri nan peyi a. Men kisa ki genyen? Nan vandredi ki te 3 janvye 2020 an, Qassem Soleimani, yon Iranyen mouri nan peyi Irak. Poukisa Qassem Soleimani mouri e poukisa yo pale de yon evantyèl twazyèm gè mondyal nan mond lan? Se sa m ap gen pou m pataje ansanm avèk nou jodi a. Kiyès ki Qassem Soleimani? Qassem Soleimani se yon Iranyen ki fèt 11 mas 1957 nan youn nan pi gwo eta islamik yo ki se Iran. Li se yon majò jeneral, li patisipe nan plizyè gè deja, pami yo n ap jwenn gè Iran-Irak avèk gè sivil siryèn. E Lèzetazini ki gen nan tèt li prezidan Donald Trump bay otorizasyon pou tiye Qassem Soleimani. Men poukisa otorizasyon sa rive bay? 21 desanm 2019 ki sot pase a, yo atake yon baz militè ameriken genyen nan peyi Irak, sa ki te vin lakoz gen yon militè ameriken ki mouri. 29 desanm ki sot pase a la tou, Ameriken reponn yo kote li atake yo nan peyi Irak pa ki vin koz atak sa fè 51 blese epi 25 mò. 31 desanm, milis misye avèk patizan misye antre nan anbasad ameriken genyen nan peyi Irak. Premye janvye 2019, Trump deklare ke tout atak ki fèt nan peyi Irak yo, atak ki te fèt nan anbasad la, Se Iran ki lakoz jan de atak sa yo fèt pami yo nan tèt lame Iran ki genyen Qassem Soleimani, li vle di se Qassem Soleimani ki dèyè tout atak sa yo ki fèt la. 3 janvye 2020, pandan Qassem Soleimani ap soti nan èpòt Bagdad, yon dwòn tonbe sou li kote ke li pèdi lavi l avèk plizyè lòt moun ankò. Men poukisa yo pale de gè mondyal la? Poukisa tout moun ap pale de twazyèm gè mondyal la? Se paske e nan moman an e moun ki nan peyi islam sa yo, se son de moun lè yo fè yo yon bagay, yo toujou gen tandans fè replik lan pa rapò avè w. E yo fè konnen ke Iran genyen de gran rapò ansanm avèk Larisi ki se yon enmi Lèzetazini. Aktyèlman la kote m ap pale avè w la la, genyen gwo demach k ap fèt, genyen gwo alyans ki ap fèt nan tout mond lan. E nan peyi Iran, yo desann drapo peyi a, yo moute drapo wouj la ki vle di pral gen lagè. Se pou sa m panse tout moun ap pale de twazyèm gè mondyal la paske gè sa a ka yon gè kote anpil moun pral mouri e aktyèlman Lèzetazini voye yon flòt de 3000 sòlda ameriken sou tè peyi Iran. Se tout sa m te gen pou m te pataje ansanm avèk nou jodi a. M espere ke nou te apresye l. Pa bliye kite yon like pou mwen si nou te renmen l. Abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo n ap gen pou n ofri yo. Babay, n ap wè w ankò.